si se swa madan Kesèl ki te reponn mwen oubyen yon lòt fanm. Yo mande m, yo di m konsa si m vle pou yo di m sa Kasayòl te di pèp la. Èske w te konnen Kesnel Dorleans se nèg ki fè pati gwo vòlè nan Brezil? Bagay la se pa nou menm ki di l, so se konsa ke videyo a, se konsa ke nou jwenn videyo a sou yon live Facebook e mwen pral ban nou tande tout aksyon yo di Kesnel Dorleans fè nan Brezil. Ta sanble yo di Kesnel Dorleans nan mawon, li vin nan mawon an Repiblik Dominikèn. Ebyen nan videyo sa, enstale w pou tande kijan yo di Kesnel Dorleans kase ti kou malere. Yo di se pa sèl Kesnel Dorleans, se plizyè nèg. Yo di se 5 nèg ki mete tèt ansanm nan Brezil nan ajans de vwayaj. Yo di nèg sa yo se ti kou malere yo kase sèlman. Ebyen nan nèg sa yo, nèg sa yo ap viv nan Brezil, ebyen nèg sa yo yo destabilize e kou ti malere k ap rantre Brezil. Nan ki fason nèg yo di Kesnel Dorleans se pi gwo vòlè li ye? Mwen ka konnen ou menm k ap gade videyo sa, ou konn, ou ap swiv Kesnel Dorleans, ou menm ou ka se yon fan pa y. Se pa nou menm ki di l se gwo vòlè li ye, ebyen nan videyo sa ou pral enstale w pou gade tout videyo a, kijan nèg yo ap pale, kijan nèg sa yo kase kou moun. Kase moun, kou moun nan, nan ki sans? Yo di nèg sa yo, ou konn parèt anbasad, w al anbasad Brezil la, w al mande anbasad Brezil ki an Ayiti, w al mande yon viza, ou pa ka jwenn viza a. Nèg sa yo, yo achte lin nan. Sa vle di yo achte lin e pou al pran randevou a. Ou konn ale viza Brezil la, pou al pran randevou a, ou annik peye 60 dola ameriken pou w ka pran viza. Pou ka pran randevou a, pou ka jwenn viza menm sèl 60 dola ameriken ou peye. Lontan, pou le moman kounye a, yo mete 20 dola ameriken fè 80 dola ameriken sou viza Brezil la. Ale di anbasad la. Ebyen nèg sa yo, ta sanble nèg sa yo achte lin nan, yo ap vann ti malere a 1500 dola ameriken. Si sa son bagay ki laverite vre apre nèg sa yo ki di men kisa nèg sa yo fè nan Brezil, ebyen son on mal li ta dwa ye. Yo di nèg sa yo se kase yo kase kou ti malere. Sa vle di ou ka annik al pran yon randevou pou kò ou menm menm, ou al ak 80 dola ameriken wòw, anpi ou vin jwenn viza Brezil wòw, sa vle di e menm 1500 dola ke ou gen, ou ka rantre Brezil pou kò ou. Sa vle di se sèl peyi ki ba Ayisyen pòtinite pou rantre, pou al viv e Brezil, pou ka ale lekòl ou pou ale nan inivèsite. A vle di yo ouvè pòt pou Ayisyen rantre Brezil nòmalman. Yo di se sèl an Ayiti viza pi ba pri. Sa vle di e Ozetazini ou ka jwenn viza swa 200 dola, e sa depan de sa patnè a di a. Nou pral swiv videyo sa ansanm avè m pou ka tande tout enfòmasyon nèg sa yo kijan ke yo pale. Si son bagay kon serye sa ta la va ye, kwè ke nèg sa yo, yo ka tiye yon moun tou. Nan ki sans yo di ou ka mete viza a 80 dola ameriken nan moman la. Nèg sa yo achte lin nan, yo fè w peye l 1500 dola ameriken. Sa vle di, lè w pran 1500 dola ameriken a 80 dola, sa vle di se pa, e pa de moun ou ka fè vwayaje rantre Brezil. Sa vle di akòz de nèg sa yo, yon moun ki gen fanmi yo Brezil, yo prèske pa ka rantre yon moun ki sot pou rantre yon moun Ayiti. Lè w al mande viza anbasad la, yo di w e li pa disponib, li pa gen randevou pou le moman kounye a, e tandiske nèg sa yo, yo ap vann viza 1500 dola. W al mande, yo di w pa gen randevou, pa gen viza pou le moman, epi nèg sa yo, yo ap vann li e 1500 dola. Ebyen, ou pral gade videyo sa jiska lafen ansanm avè m, ou menm pa bliye kite kòmantè pa w anba nan videyo. Kite kòmantè pa w anba nan videyo, ou menm ki fanatik Kesnel Dorleans. Mwen menm se yon fanatik li mwen ye tou. Se yon fanatik li mwen ye tou paske nan nouvèl ke li bay, mwen toujou swiv nouvèl yo. Men si te yon bagay konsa, bagay la ta dwa vaye, ebyen yo di Kesnel Dorleans se nèg ki kase pi kou malere ti pèp la, ale di miche ap vann viza Brezil e 1500 dola, a vle di ou achte viza 1500 dola, ou prèske depanse 1500 dola ankò pou ta va rantre Brezil avèk tout lajan e pòch ou, tout lajan pòch ou, kounye a la li ou prèske depanse an tou. 1500 dola plis lòt 1500 dola, sa vle di la ou prèske depanse 3000 dola pou rantre Brezil. Tandiske si w genyen 1500 dola ansanm avèk 80 dola ameriken, ou ka janbe janbe w Brezil nòmalman. Ebyen gade videyo sa jiska lafen pou w ka wè tout istwa ki genyen nan keksyon nèg yo di konsa yo pral anonse yon mach, e mach sa kote yo prale anbasad Brezil la pou yo ka denonse nèg sa yo ki ap fè bagay sa. Sa vle di nèg yo te gentan pote plent anbasad la, yo di e se Ayiti pou yo ale, pou yo pale ansanm avè anbasad an Ayiti a, yo menm nan Brezil yo pa konnen e sa k ap pase a. Ta sanble yo di gen anpil nan nèg yo ki nan mawon, men yo di Kesnel Dorleans p ap ka nan mawon paske li natiralize e brezilyen. Sa vle di gen anpil nèg ki gentan ap ranje malèt yo kite Brezil janbe lòt kote. Sa vle di yo di nèg sa yo fè anpil lajan e nan koze vwayaj sa. Ebyen gade videyo sa ansanm avè m pou wè tout aksyon k ap pase. Pa bliye kite kòmantè pa w anba nan videyo, pa neglije pataje videyo sa. Karakteristik vwa, epi selon videyo l ap fè ki rele Jean Wilny, ebyen mwen m gen gravasyon sa nan men m. Li ban m yon non, fo non John, apre sa l efase l, yo bloke m sou tout sistèm yo a. Dènyèman la m t ap pale m santi se swa madan Kesèl ki te reponn mwen oubyen yon lòt fanm. Yo mande m, yo di m konsa si m vle pou yo di m sa Kasayon te di bèf la. Men bizismann k ap vann Ayisyen. M gen gravasyon Five Stars, m gen gravasyon Five Stars nan men m 3 zèdtan. Zanmi an, zanmi an tèlman choke, zanmi an tèlman choke. W ap tande byen sa m ap di w la. Ou tande yon gravasyon 3 zèdtan, ou tande gen anpil bagay ki pale. Gen anpil bagay ki di. Nèg poupou sou yo. Gravasyon an nan men m, Kesnel p ap pale avè m. Pa gen fòm non pou nèg yo rele m nan federal oubyen pou yon manda ban mwen. Men mwen menm sa k fè m kenbe gravasyon sa toujou, m gen poukisa m kenbe l. M ap tann. M gon gravasyon 3 zèdtan five stars. Mwen grave Jonas Amazan m voye l ba li. Men gravasyon five stars yo, m pa voye yo ba yo, m genyen l. Mwen grave Jonas, mwen grave Carel, mwen grave tout moun. Epi m di yo sa. Lè m ap pale avè yo, m te di yo m ap grave yo. Men kounye a, bwa a vin mare, gravasyon Olit nan men Olit. Epi, lè m rele yo kounye a, pa gen fòm. Poutèt, jan yo eksplike m nan, bann asasen sa yo, jan yo eksplike m nan nan gravasyon an, te gen fòm. Te gentan gen reyinyon k t ap make. Jean Willy a, Jean Willy a, sa s on lòt ti bandi, yon lòt ti mantè. Jean Willy a, lòt ti djed la, s on lòt ti vagabon. Epi, talè, talè, epi, li te gen yon reyinyon t ap make, li te gen yon reyinyon t ap make ke pou m ta ale Chapecó. Tout sa pale nan gravasyon an. M gen gravasyon sa la. Reyinyon t ap make nan fen gravasyon an, nan dènye inèdtan edmi an, gon kote nou t ap planifye, li di pdg Kesnel ap tann mwen, li ka pa la pdg Kesnel, men sa p ap ka fèt an fevriye a, men n ap ka fè sa an mas. Epi lè m rele yon bwa dwat mwen, poutèt m gen plizyè bwa dwat, lè m rele yon bwa dwat mwen, m voye gravasyon ale. M di bwa dwat mwen analize sa pou mwen. Ou wè gen posibilite pou m reyini a nèg sa yo? Epi bwa dwat mwen di m non, pa gen posibilite pou reyini poutèt la, sa pa klè menm la, pa gen manti ladan, sa w pral fè? Epi m tou kraze sa, m pa reyini. Te gen posibilite pou m te wè a Kesnel epi mwen menm m kraze sa, poutèt m pa reyini a bandi.